sèlman non. Mesaj mwen an ka, tout moun ka pase yon mesaj wi, men se konsyans lan kounye an. Se konsyans lan, se ok kounye an, èske, waw, ti pitit lan pale, nou ta dwe fè yon bagay. Ti pitit lan pale, nou ta dwe debloke peyi an. Men mwen menm pou kont mwen p ap ka fè l. Mwen menm ak sè mwen an p ap ka fè l. Se, e pa di ou menm. Mwen menm ak sè m nan p ap ka. Mwen menm ak sè m nan pa t ap ka fè l. Mwen menm a moun lakay mwen pa t ap ka fè l. Jis chanje yon peyi. Donk, se tout moun wi, se tout moun, bon, m kapab di se plis otorite nou yo ki kapab fè l. Se tout moun. Donk, nou pa ka di ke mwen trèt peyi. Trèt peyi kòman? Trèt peyi kijan? Donk, fòk nou panse, eseye reflechi ak sa ke n ap di yo. Tankou.